ale nan yon ti fèt, ou pa ret sou tab la pou pran manje, pou manje, ou chita, ou triye tout pi bèl moso vyann yo. Si se kabrit menm, kòmsi w ap vire vyann yo, w ap vire konsa, kòmsi pou ka chèche sa ki pa gen zo pou kapab pran pou met nan veso pou w al manje. Non, li pa fè sans lè w nan lasosyete ou pa aji konsa. Jodi a nan ti videyo a mwen pral pataje ansanm avèk ou 9 prensip de byenseyans. Kèk ti bagay ke ou pa sipoze fè. Si w gen yon ti tan, rete pou w kapab enjoy ti videyo a ansanm avèk mwen. Hello friends, sa se Femme Élégante, yon ti ribrik kote nou bay konsèy kijan pou kapab elve tèt ou ansanm avèk distenksyon. Si se pou la premyè fwa w ap gade m, mwen rele Philo. M ap envite w kounya la pou kapab subscribe oubyen abòne sou chanèl mwen an pou pa rate oken videyo nou pataje. Li p ap deranje w nan anyen, ou jis fè li. Depi m met yon ti videyo deyò, w ap tou konnen. Li gen yon ti klòch pou aktive li. Epi depi m met yon ti videyo deyò, w ap tou konnen. Epi tou, ou menm ki abitye gade m deja, mwen di w yon gran mèsi pou sipò w. Mèsi paske w pataje videyo yo. Mèsi paske w ap ede m pwomote chanèl la. Mèsi paske w like videyo yo and welcome back. Premye règ de byenseyans, ou pa jis leve w ale lakay yon moun san ke ou pa anonse moun nan, san ke moun nan pa okouran. Lè ou leve w al lakay yon moun san moun nan pa konnen ke ou t ap vini, sa ka koz moun nan mal resevwa w. Pa egzanp, moun nan ka te lakay li, li fatige, l ap fè yon ti repoze. Oubyen moun nan pa te gen rad sou li, oubyen moun nan pa t disponib, oubyen moun nan te nan yon reyinyon lakay li ansanm avèk yon lòt moun, e ou pa t konnen, moun nan pa t konnen li te gen lòt moun k ap vini, epi w jis parèt lakay moun nan, king kong, ou sonnen bèl moun nan, epi moun nan wè w parèt. Li pa fè sans. Kèlkeswa l te yon bon zanmi w, kèlkeswa l te fanmi ou, avan ke ou pran desizyon w al lakay yon moun, rele moun nan nan telefòn, avèti moun nan davans, di moun nan ke w ap vini. Si moun nan pa konfòtab, li pa te gen rad sou li, lè sa moun nan ka konfòme l paske l konnen li gen yon moun k ap vini. Avan w al lakay yon moun, make sure ke ou anonse moun nan davans ke w ap vini. Dezyèm règ de byenseyans, lè yo envite w nan yon ti fèt oubyen lè yon zanmi envite w vin lakay li, pa janm ale nan ti fèt la oubyen pa janm al kay zanmi an san ke w pa pote anyen. Toujou panse pou pote yon ti bagay. Li ka kenpòt bagay, panse kèlkeswa sa l ye, ou ka pote yon boutèy diven, ou ka pote yon snack, ou ka pote yon bwat chòklèt, ou ka achte yon bouke flè, oubyen w achte yon ti kat, kèlkeswa sa l ye a, men pa vini de men vid kòmsi ou parèt konsa, ou rantre san w pa pote anyen, li pa gen klas kòmsi pou w ale wè yon zanmi, ou pa pote anyen, espesyalman si se nan yon ti fèt yo envite w. Toujou sonje achte yon ti bagay pou kapab pote. Twazyèm règ de byenseyans, pa janm antre nan chanm ki pa pou ou. Kèlkeswa se lakay ou, oubyen bon si se lakay yon lòt moun menm, pa janm fè sa. Menm si moun nan envite w lakay li, depi l pa envite w nan chanm, rete kote yo mete w chita a, rete la. Si yo envite w nan chanm menm, parèt nan chanm nan ansanm avèk tout rezèv, pa kòmsi ap laji kò andedan chanm moun yo. Lakay ou, avan ke w rantre nan chanm moun, toujou frape avan. Menm si se chanm pitit ou, toujou frape. Lè timoun yo, toujou ba yo ti prensip sa, menm si se nan chanm ou, se pitit ou yo, nan chanm ou y ap vini, toujou ba yo prensip pou yo kapab frape avan. Pa janm fè sa pou w ap rantre nan chanm moun, ou ka fè moun nan enkonfòtab tou. Lè w ap prale nan yon twalèt, nan yon bathroom, toujou sonje frape pòt bathroom nan. Paske si w wè pòt la fèmen pou w pa ret sou moun nan voup, ou menm tou w ap santi w jennen, epi lòt moun nan tou, w ap mete l, l ap santi l enkonfòtab tou. Avan ke w rantre nan yon pyès chanm, nan yon pyès kay, toujou frape avan w fè sa. Katriyèm règ de byenseyans, pa janm ranje mekòp ou pou w ap fikse mekòp ou nan lasosyete devan moun, kote ki gen anpil moun. Pa egzanp, si w te soti w al manje, epi ou bezwen ranje lipstik ou. Alò pou lipstik la, si se ansanm avèk zanmi w, ou ka fè sa, ou fon ti, ou bezwen fikse lipstik ou, ou ka fè sa. Men si se lòt moun kòmsi ki pa vrèman familye ansanm avèk ou, ou bezwen fè sa, ale nan bathroom nan, ou ranje, ou pase ti poud, ou ranje lipstik ou, epi aprè ou retounen. Men pa pandan w sou tab la, w ap fikse cheve w, epi w ap ranje lipstik ou, w ap rale ti glas ou akote. Pa fè jan de bagay sa yo lè w chita nan lasosyete. Jan m sot di w la, tout sa w bezwen fè, w ale, ou fè l nan bathroom nan, epi aprè ou retounen. Senkyèm règ de byenseyans, lè ou chita sou tab w ap manje. Si w pral bwè ji oubyen w pral bwè dlo oubyen w pral bwè diven, kèlkeswa likid ou pral bwè a, pa sèlman plen vè pa w epi w ap bwè, ou kite lòt moun yo. Se pou w mande lòt moun yo, lè w ap plen vè pa w la, mande yo èske yo vle pou w kapab ranpli vè pa yo a pou yo. Ou menm pa sèlman plen vè pa w epi w chita w ap bwè. Si gen gason sou tab la, se gason an ki sipoze plen vè yo, diven, bagay sa yo. Men si pa gen gason, se ou menm ki fè l, toujou sonje pou mande lòt moun yo pou kapab ranpli vè pa lòt moun yo pou yo. Sizyèm règ de byenseyans, lè ke w ale nan yon bifè oubyen w ale nan yon fèt, se ou menm k ap sèvi tèt ou manje. Pa parèt sou tab la epi kon w ap chwazi tout bèl moso vyann, tout bèl moso bannann, si se kabrit menm ou vire tout moso kabrit yo, w ap chèche kòmsi ou vire yo lanvè w tounen yo, w ap chèche pi bèl moso, sa ki pa gen zo, kòmsi w ap triye, pandansetan gon liy moun ki kanpe dèyè w k ap tann ou fin sèvi tèt ou pou yo ka vin pran. Alò nan lasosyete ou pa aji konsa, toujou panse a lòt moun ki dèyè do yo, a lòt moun k ap gade w yo. Ou parèt yo envite w nan yon fèt, ou parèt sou tab la, manje a devan w, manje ki devan w lan, moso vyann ki parèt anba kiyè w la, se li menm ou pran, ou mete nan veso w, epi ou deplase, w ale, ou bay lòt moun yo yon ti chans pou yo kapab pran manje pa yo. Epi lè w pran manje, pa pran yon gwo pla epi w chita kòmsi gen defwa ou pran pla manje a, ou pa menm ka fin manje. Pito w pran yon ti kantite, w ale, ou retounen ankò. Tan ke w pran yon gwo pla, pandansetan gen moun ki pa menm jwenn epi w pa ka fin manje sa w te pran. Pran li an kantite, pran sa ke w ka manje, pran kantite ke w ka manje, w ale w chita, ou enjoy manje a, ou tounen. W ale, ou tounen. Men kòmsi pa fin plen asyèt ou moute me wotè, epi w, pandansetan ou wè gon liy moun dèyè w. Ou pa aji konsa, lè yo envite w nan yon ti fèt oubyen se nan yon bifè, ou pa aji konsa. Senkyèm règ de byenseyans, lè w ap pale nan telefòn, pa janm mete moun ke w ap pale ansanm avèk li a sou speakerphone. Si ke ou fè sa, toujou sonje pou di moun nan ke li sou speaker, pou moun nan pa ap pale ansanm avèk ou epi gen yon konvèsasyon nou t ap fè, ou pa te vle pou lòt moun konnen si ke ou gen lòt moun bò kote w. Toujou di moun nan sa. Epi tou lè w ap pale nan telefòn, lòt moun ki bò kote w pa bezwen ap enjoy konvèsasyon ke w ap fè a. Epi lè ke ou nan lasosyete, lè ke ou nan legliz, ou nan yon reyinyon, oubyen kèlkeswa kote ou ye ki gen lòt moun, si l posib mete telefòn ou sou silans pou telefòn ou, sitou gen telefòn ki gen gwo son pou telefòn ou p ap sonnen epi pou w ap deranje lòt moun ki bò kote. Uityèm règ de byenseyans, lè ke yon moun ba w woulib nan machin li, pa manje nan machin moun nan, pa fimen nan machin moun nan. Si w cho oubyen w frèt, pa manyen AC, pa manyen heat moun nan. Si volim radyo a twò wo oubyen l twò ba, pa manyen jan de bagay sa yo. Pa chanje mizik nan machin moun nan. Si ke ou frèt, ou bezwen pou moun nan chanj, swa mete heat pou ou oubyen w cho, ou bezwen l mete, mete AC pou ou, mande moun nan silvouplè èske l ka fè sa pou ou. Oubyen si w bezwen tande yon lòt mizik, di moun nan silvouplè èske li ka chanje mizik sa pou ou oubyen èske l ka monte volim, monte oubyen desann volim nan pou ou. Men ou menm kòmsi pa al rantre nan machin moun nan w ap manyen tout bagay, se pa machin pa w, respekte machin moun nan. Si moun nan chanje volim, monte volim nan oubyen l desann li pou ou, lè w fini se pou sonje pou kapab di moun nan mèsi. Paske moun nan pa dwe w sa, li nan machin li, l ka tande sa l vle, jan l santi l konfòtab la, se konsa l ye, paske ou s on woulib yo ba w. Si w ap mande moun nan, mande l jantiman, di silvouplè, èske l ka fè sa pou ou, epi si moun nan fè l, se pou di moun nan mèsi. Nevyèm règ de byenseyans, se pa mete twòp pafen. Yon fi ou sipoze toujou santi bon, se trè enpòtan. Men, lè ke w ap prale nan lasosyete kote ki gen anpil moun, evite mete anpil pafen, evite mete pafen ki gen gwo sant ki strong. Paske ou ka mete yon pafen, gen moun ki alèji ansanm avèk sant lan, oubyen gen moun ki pa ka pran sant pafen, gen moun tou ki pa renmen odè a, oubyen tou ka gen yon moun ki ansent ki pa ka pran sant pafen, epi ou mete yon sant ki strong, li deranje lòt moun. moun, kòmsi rann lòt moun pa byen, lòt moun, menm si w santi bon, lòt moun pa vle rete bò kote w akoz de sant lan ki twò strong. Lè w ap sòti, ou pral kote ki gen anpil moun, mete ti pafen ki syav, kòmsi se sèl si moun nan vin kole sou ou, kòmsi moun nan wè w santi bon, kòmsi sant lan vrèman syav, li trè bon. Pa mete odè ki strong epi benyen tout kò w ak pafen, kòmsi depi w nan room nan, tout moun pran sant lan, sant lan strong. Evite, pa mete anpil pafen, mete ti pafen ki vrèman, vrèman syav, m di sa deja. Bon, se tout sa mwen te pote pou ou nan ti videyo jodi a, 9 ti prensip, 9 ti règ de byenseyans, se ti bagay ke nou fè souvan dèfwa san ke nou pa rann kont epi ki koz lòt moun ka ap gade nou on lòt fason, ke lòt moun ap gade nou tankou se moun ki pa vrèman gen klas. Bon, se tout sa mwen te pote pou ou nan ti videyo jodi a. Mwen di w yon gran mèsi. Si w te fin gade tout ti videyo a, ou deja konnen deja. Si w te renmen videyo a, pa bliye ban m love la, abòne si w poko abòne, subscribe si w poko subscribe sou chanèl la, pa bliye fè sa. Gade anba videyo a, w ap wè yon ti kote ki make subscribe oubyen abòne, abòne li an wouj, ou mèt jis peze li epi ou abòne. Si ke ou panse ti videyo a gen moun li kapab ede, pa bliye pataje ti videyo a avèk yon zanmi oubyen yon fanmi. Ou panse ti videyo a kapab ede, pataje l kote w vle, nan WhatsApp, nan Facebook, fè sa ke w vle ansanm avèk ti videyo a. Epi ou menm ki pa t renmen videyo a, m ap di w toujou rete gade m, paske chak lè m gon ti tan, m ap fè efò pou m pote yon new videyo pou ou. Petèt lòt semèn mwen ka rive sou ou, kisè ebyen bye for now. Mèsi paske w t ap gade m. Bye!